Alelouya! Maten an la nou kanpe pou n vin kondane ak tout fòs nou grimas sa, simagri sa ke Detty fè a. 23 zan depi nan ren apot Ramel Lafleur ap nouri w. E pa sa w ta bay Jezikri, e pa sa w ta bay Sentespri, w ta bay Bondye sa nou kondane l, nou kondane l ak tout fòs nou o non de Jezikri. Legliz Pòtetwat boulvèse paske yo pa t espere yon bagay konsa. Ebyen, pou yo menm, Dyeti fè yo wont. Ebyen mèzamou, anpil lidè fè gwo deklarasyon di sa p ap pase konsa. Bonjou, bonswa lafanmi, se yon reyèl plezi pou nou jwenn avè w pou yon lòt pi bèl nouvèl videyo. Pa bliye lè w fin gade videyo a, pa kenbe l pou kò w, pataje l epi like, abòne, se sèl mwayen ou kapab ede nou avanse. Ann rantre nan videyo a. Nòmalman, lidè yo pa t panse si Dyeti ta fè yo sa. Pou yo menm, se yon gwo desepsyon, se yon gwo wont li ye pou yo. Ebyen, nou pral fè w tande chak lidè patikilyè kò kisa yo di sou dosye sa, kòman yo te reyaji, bagay yo anpil. Anpil moun te panse dosye a te prèske fini, ebyen ta sanble se apèn dosye a kòmanse. Pou mwen menm, mwen panse se legliz la ta pral priye pou Dyeti avèk fanmi li pou Bondye te kapab kenbe yo epi pou yo te kapab fè chemen yo pou maryaj la te ka dire yon dire pou lontan pou tout pou jis ka lamò. Ebyen sa se pa sa lidè yo te fè, ebyen se deklarasyon yo fè sou maryaj la. Nou pa jije pèsòn bò isit la, nou pa pale pou moun, se moun nan menm ki pale. Nou pral fè w tande chak lidè endividyèlman pou tande kisa yo di. Bagay yo anpil. Pa t gen moun ki te atande sa. Se konsa legliz Pòt Etwat t ap reyaji sou dosye Dyeti ki marye ki pa t envite okenn moun. Pou mwen menm, chak moun gen chwa pa yo. Moun nan, li ka envite moun, li ka pa envite moun si l marye. Paske menm panse papa l li te dwe envite, men se pa sa pa t rive fèt, chak moun gen chwa pa yo, nou pa la pou n jije pèsòn. Ann rantre nan videyo a san nou pa pale anpil. Pastè Celine. Jezikri beni nou. Jezikri beni nou. Maten ankò yn fwa nou vin kondane aksyon sa pou n di Deti se pa sa papa l te envesti nan li. Li dwe papa l envestisman. Lè papa l t ap soufri, lè papa l te sou jenou l, lè papa l t ap ba l fòmasyon, e pa t sa yo te ba li. Li dwe papa l sa yo. E sa nou vin di maten an, o non de Jezikri, pastè Amel Lafleur. Alelouya maten an la nou kanpe pou n vin kondane ak tout fòs nou grimas sa, simagri sa ke Deti fè a. 23 zan depi nan ren apot Ramel Lafleur ap nouri w e pa sa w ta bay Jezikri, e pa sa w ta bay Sentespri, w ta bay Bondye sa nou kondane l, nou kondane l ak tout fòs nou o non de Jezikri. Bondye beni w Bondye beni w Maten an, an kolaborasyon ak ekip sa a, m vin pote vwa m, m vin depoze men m pou m fè, pou m pran ekstrèm nan. Nan tout sitiyasyon, nan tout konba, nan tout batay, fòk gon moun ki pran ekstrèm. Èske w avè m la? Fò w pran ekstrèm nan. Èske w avè m la? Mwen m vin di Deti, ou p ap ka kraze liy lan. Ou p ap ka gate ras la. Non! Non, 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 non. Nou vin di sa w fè a, se yon simagri. Sa w fè a, se yon salte li ye. Kòm di w vini sa w fè a, ou p ap ka, ou p ap ka bare jèn fi k ap milite a non. Ou p ap ka bare yo. Ou p ap ka bare sakrifis papa nou fè pou jèn fi ki abite nan geto, ki pa t gen manman, ki pa t gen papa, ki jwenn, ki jwenn ankadreman nan papa nou. Ou p ap ka bare l. M vin di a maten an tout moun, Deti se yon wont li ye, li fè papa nou wont. Paske imajine w gon gwoup moun avan ki t ap ki t ap fawouche yon gwoup moun, ki t ap asele w, men se menm gwoup moun sa a sou do papa w, sou do papa w Deti, ou te se moun ki te papa w la, moun ki te papa w la sou do l, moun sa a ap pale l mal. M ap di w Deti sa w fè a, sa w fè ou p ap. karyè pèsonaj sa a. Ou p ap ka kraze l. Nou vin di w non, nou pa avè w. Nou vin di w non, nou kondane ak tout fòs nou. Nou kondane, nou kondane, nou kondane. Nou kondane, nou kondane, nou kondane l. O non de Jezi. Yes, kriye alelouya! Yes, maten an nou vin di Deti li p ap ka fèmen Bib. Li p ap ka fèmen Bib. Se pa sa ke l te resevwa nan fanmi an. Sa l remèt la se yon betiz li ye, se yon salte li ye, li dwe konfese pou l al nan syèl. Maten an, nou vin kondane malpwòpte sa Deti fè a. Nou vin kondane salte sa Deti fè a. Paske sa a pa genyen l nan fanmi an. Nou vin di Deti, ou p ap ka pote pwa sa w fè a. Se pa yon loray kale k te kreye w. Deti, ou t sòti nan yon pèsonaj sen, nan yon sèvitè Bondye. Ou p ap kapab pote pwa sa w fè a. Nou kondane malpwòpte sa. Ou bezwen repanti o non de Jezi. Jezi Kris beni nou maten an. Jezi beni nou. Anpil ane gentan pase depi legliz la nan batay. Sòlda tonbe, lòt ranplase pou n kontinye anonse wayòm Kris la. Maten an n kanpe pou n kondane zak malonèt sa Deti fè a. Nou kondane l devan Jezikri e n kondane l, nou kondane l e n ap kontinye kondane l o non de Jezi. Jezikri beni w. Nou salye tout sòlda ki te gentan kondane aksyon an e nou di nou ann avanse! Yes, yes, yes! Pastè Doktè Charles Fils Louissaint, ekip la remèsye w e nou remèsye, nou felisite w fason ke w kanpe pou w di se avanse n ap avanse. De tou lè tan, te toujou gen diferans ant le mal et le bien. Si w kanpe nan kan mal la, nou pa responsab ou, men tout moun ki kanpe nan kan byen an, ann kanpe di avanse! Louya! Yes! Depi Tampa, nou apresye sa, nou manifeste respè, nou konprann fason a ou travay imilite w e récompense ou sera grande dans les cieux au nom de Jésus-Christ. Kite nou salye Pastè Job Fenelon. Yes! Pastè Job Bondye beni w. Pastè Job Bondye beni w. Ou pran nan kan, alelouya, w afiche w nan kan Jezikri a. N ap defann le royaume de Dieu. N ap defann le bien. N ap defann la droiture. N ap defann lentegrite. N ap defann prensip. N ap defann disiplin. Alelouya! E sa l ye. E sa l ye. Nou salye w paske w kanpe pou fè diferans lan. E nou regrèt sa pou sè Netty, paske nou regrèt, nou regrèt, nou regrèt. Nou salye Pastè Budler Laguerre ki pran pozisyon piblikman sur les réseaux sociaux pou l di l kondane. Ann di l kondane! E jèn fi yo, sa se pa yon bon egzanp pou swiv. Pa swiv egzanp sa. Paske li pa bon, li pa bon, li pa bon. Lanati ap ba w repons. Èske w la, èske w la? Pa fè sa. O non de Jezi ki beni nou. O non de Jezi. Jezi beni w.